ansanm avè w. Gen chèf gang Gravin nan, Ti Lapli, ki voye gwo mesaj bay revolisyonè Guy Philippe. E nou konnen ke Guy Philippe te deba. Zanmi konpatriyòt chanèl YouTube nou se Guy Philippe kòman nou ye? Pa bliye w sou platfòm paw la ki se Nou se Guy Philippe. Nou la pou nou enfòme w de tout sa kap pase pandan jounen an. Si w fèk tonbe sou platfòm sa, nap di w abòne. E lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w ka rete notifye a chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Timoun granmoun voye pa mize nan wout. Rale ti chèz ou, Moute volim ou, ann al tande odyo sa ansanm pou plis detay. Debake nan peyi an la, depi lè ke l debake an se kesyon de revolisyon. Donk nou wè ke revolisyon an li pa arive chavire donk Ariel Henry 7 fevriye ki sot ap pase la, paske nou wè Ariel Henry li menm li kanpe rèd kou koko makak nan tèt primati lan, ebyen jiska prezan ke Guy Philippe nou wè nan deklarasyon ke li fè li pa abandone. Donk li kontinye ap batay. Ebyen Ti Lapli li di Guy Philippe donk pou li rejwenn geto an, pou li rejwenn ti mesye nan geto yo, donk pou yo chita pale sou kesyon de revolisyon an, paske li wè Guy Philippe ta sanble vle fè bagay serye ki vle retire peyi an nan sa ke li ye la, menm jan avèk Rosemond Jean, menm jan avèk yon pakèt lòt militan politik tankou Arab ke mesye yo menm yo arete. Li wè nan mesye sa yo se nèg ki ka chanje peyi, donk li mande avèk Guy Philippe donk yon rankont la, rejwenn nan ti mesye yo, paske ti mesye yo gen bagay nan men yo, donk yo ka akonpaye Guy Philippe. Donk èske Guy Philippe li menm te gen plan donk pou li rejwenn nan mesye sa yo, paske nou konnen ke mesye sa yo, yo genyen bagay nan men yo, gen materyèl e yo se fòs nan peyi an, yo se yon fòs nan peyi an la, nèg ame yo, donk nou pa ka donk mete mesye sa yo de kote, e paske nou konnen kisa ke yo reprezante. Donk chèf gang Ti Lapli, li menm li deklare pi gwo chèf gang ke peyi an genyen, li rele Ariel Henry. Donk lè l ap gade aksyon Ariel Henry, Ariel k ap itilize lapolis lan pou fè represyon sou pèp lan, tire sou manifestan, bat jounalis avèk konplisite plizyè lòt gang nan peyi an. Li di ke Ariel touye plis pase 5000 moun, gen plis pase 450 000 fanmi ki deplase kite lakay yo k al rete anba pye bwa nan lekòl nasyonal, nan legliz. Donk li di ke Ariel, si ke ou vann peyi an, ke ou di ou vann ni ba nou, ki peyi ke ou vann peyi an. Donk misye fè gwo tonton deklarasyon, menm jan avèk mèt Frantz Jules ki mande avèk Guy Philippe pou l pran men l, pou l pran tèt revolisyon an. Donk kote ke platfòm rezistans deklare ke Ariel Henry pa gen dwa, pa gen ni kalite pou l okipe pòs premye minis la nan tèt primati la. Donk se 2 mesye sa yo ke nou pral envite ou tande ki voye gwo mesaj bay Guy Philippe. Premyèman, nou pral fè w tande donk chèf gang Ti Lapli ki di anpil koze. Men avan ke nou fè w tande chèf gang Ti Lapli, si ke ou apèn tonbe sou chanèl sa, nou envite ou abòne e peze bouton de notifikasyon an pou pa rate okenn videyo, pou ka vin fè pati de fanmi Anwè Lakay. Donk ann tande deklarasyon chèf gang Ti Lapli, li voye mesaj sa a. Donk pou ke revolisyonè a li menm Guy Philippe ta rejwenn ti mesye geto yo ki gen materyèl nan men yo, ki vle akonpaye Guy Philippe donk nan revolisyon ke l ap fè a. Tout moun bonswa. Non sa nou konnen l deja, se Kaporal Lapli. Selon lè n ap tande odyo a tou, m di nou bonjou. Espesyalman anprann odyo sa m ap fè l. M ap fè l kòmsi pou moun k ap panse pou peyi. E m vle pale tou a Guy Philippe. E m vle pale a anprann Rosemond Jean, Jim Legrand. M wè nèg sa yo kòmsi gen kèk grenn moun ki rete, ki vle panse a pèp ayisyen. Bon, espesyalman Guy Philippe tou. Mwen poko konn travay Guy Philippe la, èske travay pèp, èske bon mouvman k pral vann, men m panse jan Guy Philippe ap derape a, m pa t wè l kòmsi twò mal, non m te wè kòmsi s on travay ki kòmsi nan enterè popilasyon an. Men, Guy Philippe pou m di w sa, ou mal kanpe batay. Batay, moun pa konn batay konsa. Lè w ap batay, fò gen yon garanti. E fòk gen kwayans. E fò konnen w ap reyisi. E batay tou, lè w ap batay tou, fòk ou pran kèk estrateji ki fò pou batay. Jounen jodi a, mezanmi, nou tout moun wè bagay yo aklè devan je nou. Jodi a lè w voye je w, Ariel pa ka fè kanaval, nou menm nou fè kanaval nou nan twazyèm nan. M panse nou wè Ariel pap regle anyen serye. Si Ariel ki son premye minis ki la pou pèp ayisyen, pou bay pèp ayisyen plezi, li pa ka fè eleksyon, li pa ka fè kanaval. Nou tou wè Ariel plas li pa la. Wè, odyo a m fè l a minwi. Son odyo m fè a minwi tou. Ou wè si te gen kòmsi nou te gen gran espri, gran zansèt. Si sa yo toujou egziste, fò l t al kase kou Ariel. Ariel pa gen plas li la. Jounen jodi a mezanmi pou n ap reflechi, pou n ap panse, yon prezidan mouri, pa gen okenn moun ki leve kanpe. Pa gen moun ki di a. Yo fòse nome Ariel. M ta renmen konnen Si nou gen blan k ap panse pou nou vre, nou ta bezwen konn ki moun ki te fòse nome Ariel, yo met fin nome Ariel, prezidan nou mouri. Pandan prezidan nou mouri, nou gen André Michel ki te di, depi pa gen Jovenel, Pap gen pwoblèm ensekirite ankò, tout moun pral fonksyone, tout moun pral travay. Depi lè Ariel monte a la, si gen 100 jenn gason Ayiti, konnen gen 96 ki ame. Pa gen travay pou jèn. Pa gen okenn aktivite pou ti jèn jounen jodi a, ke l te jèn fi, ke l te jèn gason, ke l te granmoun, ke l te nenpòt tip de moun li ye a. Sa vle di ke pou yon nèg rete sou yon pouvwa, li p ap regle anyen de serye, e tout moun wè l, blan an pran wè l, lemond antye wè l, ki rete sèl lan sèlman y ap goumen, y ap mande yon fòs entènasyonal, yon fòs entènasyonal pou yo pa peye, pou yo pa peye pèn yo, pou yo pa peye sa yo fè. Jounen jodi a la, lè n ap reflechi, nou ka, nou gen tout lè pou n moute rezo sosyo a, pou n di si lapli e gang ou ye, se kriminèl ou ye, se asasen ou ye. Ariel ki sa l ye? Si n ap pran chèf gang, si n ap pran gang nan peyi a aktyèlman la, gon sèl gang nan peyi a ki rele Ariel. Li pa 2, li pa 3. Jounen jodi a la, nou menm ki k ap viv lan geto, nou t la pou pèp nou. Gade, e nou k ap fè ti kanaval nou pou pèp nou bòlèn, k ap fè ti sosyal a pèp nou. Kot moun ki di y ap panse pou Ayiti a? Kote yo? Mwen menm, yon sèl grenn bagay m ka di pèp ayisyen, ni sa k ap viv nan kominote dyaspora, ni sa k ap viv nan nenpòt kote l t ap viv la. Mezanmi, voye je nou pou n wè. Paske nou, n ap viv nan gran peyi. Nou wè kouman peyi fèt. Nou wè kouman blan yo ap fè bèl bagay nan peyi yo. Se sa k fè gen rezon, gen moun lè yo rasis, gen blan, lè yo rasis sa yo gen rezon yo rasis. Paske nou menm, nou se yon pèp ki twò egoyis, ki twò gen twòp rankin, ki pa vle ou konprann, ki pa vle nou avanse, nou toujou vle yon fason se bak pou nou toujou fè. Nou ap viv ak twòp rankin. Se rezon sa ki fè, ou konprann, nou met peyi nou, ou konprann, nan eta l ye la. Ou konprann, Ariel Henry ki pou touye yon prezidan, li pran pouvwa, pa gen moun ki ka di anyen, tout moun bèbè. Menm opozisyon nou pa t janm te wè. Ni sa te opozisyon, tout moun, ou konprann, Fè wout yo, tout moun ap swiv. Prezidan nou mouri, l mouri nèt. Kounye a yon nèg rete la, l ap souse san pèp la, li tiye moun li vle. Bon mwen menm, menm kounye a, menm mande yo anprann, Ariel pa gen dwa rete sou pouvwa, fò l mouri. Bon Arab, poukisa y arete Arab la? Pou sa nèg la ap di a la, y arete l. Nan yon peyi n ap viv. Wè jan peyi fòkè. Bon nou di e gang k ap kraze peyi a. Se gang ki pwoblèm peyi a. Pandan e nou t fòme gang yo pandan se tan nou pa ka vin pran nou pa ka vin pran gang yo. Men nou ka pran arab la. Mesye nou mechan. Nou mechan. E polisye yo mwen al pale ansanm avè nou mesye. Banm di nou yon grenn bagay. Si gen yon pran 6000 polisye. Konnen gen 5000 ki sot anndan geto a. Men antoulèka mesye djòb sa yo nap fè a mesye yo pa gen plas yo non. Tiye moun, detwi moun, detwi moun pou n avanse pou patwon nou, pou bòs nou. Mesye l pa yon bèl bagay non. Pase m panse yon pwen polisye nou ye nou pa blan. Nou jis se ayisyen. N ap detwi pwòp ayisyen parèj nou. Gad jan w konprann nou detwi seri poli w konprann nèg bsap. Nou mèt di polisye menm jan avè nou pou chèf nou. Pou n ka toujou kenbe pouvwa. Ariel m ta renmen w moute radyo pou w di e vann ou vann Ayiti ou fini. Men a ki peyi ou vann li pou n ka konnen. Paske si jounen jodi a se pa vann ou vann Ayiti kòm nan laj ou rive la tou ou pa laj kòmsi a moun ki pou ap panse pou pèp ankò. Paske ou gentan rive nan laj pou mouri ou di zafè JPP jan l pase l pase. Ou konnen mouri ou pral mouri ou jis kenbe pèp la w ap peze kou l. Men m voye ti odyo sa. Menm jan nou pran arab la mesye vin dèyè m tou tande. Menm jan nou pran arab la nou ka vin dèyè m tou. Paske si kòmsi gen moun k ap pale pou Ayiti, nan kondisyon Ayiti ye la a, n ap mache sou fatra, n ap mache nan labou, n ap tiye moun nou vle. Kounye a nou ann voye je nou wè tout gito ini yo pa lan goumen ankò. E m te di l nan plizyè odyo tou. M di tou jou tout geto ini, nèg yo pral kreye yon estrateji pou ensekirite a pou ensekirite a toujou kenbe. Men lè sa e pa manti m t ap fè, jis m pa yon pwofèt. E lè prezidan Jovenel te la m te di l tou. Menm moun ki la pou bay sekirite ap ap pral viktim nan ensekirite. Paske yo toujou, yo pran pòz yo pa wè sa k ap fèt la. Yo pa vle pale, yo pa vle revòlte. Yo pral viktim ladan l tou. M panse anpil moun viktim ladan l. Gen anpil moun ki te gen kay yo kèk kote, ki pèdi kay yo, ki nan kouri. M panse sa k ap fèt la, m panse tout moun wè l aklè, pa gen moun kòmsi ki pa wè l ankò. Menm si yon moun ta egare k pa al lekòl yon jou, sa k ap fèt la a, w konprann li wè l. Men m bezwen konnen si Ariel se vann li vann peyi a, fòk li di pèp ayisyen vann li vann peyi a. Paske tout bagay k ap pase lan yon peyi, nou gon premye minis ki pa janm di a, nou gon premye minis ki pa bay moun regle anyen pou yo. Li di w peyi w se pou nou, n a fè sa n vle avè l, e li menm li pa vle li pa vle bay pouvwa. Li kenbe l danbang. Sa vle di ou pa yon premye minis k ap fè anyen. E pandan l pa ka fè eleksyon. Pandan l te la pou 3 mwa, pou l te fè eleksyon, li pa ka fè anyen. Li jis rete la. Bon, kounye a nou menm pèp ayisyen, nou bezwen konnen fò ak Ariel di poukisa l ret la sèlman. Men pou ki rezon l rete, men poukisa l rete, men poukisa l rete. Èske Ariel ki rete la ap gon chanjman pou Ayiti? Paske sou Jovenel Moïse sa map viv la la epa li map viv. Konprann map viv konprann yon bagay estraodinè sa m poko janm wè sa konprann depi m fèt ni nan istwa map gade map viv m poko wè sa menm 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 menm. Konprann sa depase m pa wè kijan m ka di l sa tèlman depase l depase twop. Paske jounen jodi a la pou n ap viv yon sitiyasyon konsa depi moun pale ou mouri. Si w pa mouri, Ou anba kòd. E polisye yo, pran yon pakèt polisye visye, kanpe dèyè sa k ap fèt la. Pandan pi devan mesye nou t pral sibi. Mesye sa n ap fè a nou p ap ka kenbe l non. Jou pèp la ap revòlte, sa n ap fè a nou p ap ka kenbe l. Pou m tounen sou dosye la Guy Philippe. M ap di w yon grenn bagay Guy Philippe. Mwen di w sa deja. Nan jan w vle batay la, batay la pa ka fèt konsa. Ke yo pale w mal, se yon bagay w ap fè pou peyi. Si yon bagay w ap fè pou peyi, ou p ap vann li. Paske m konnen pi devan, nèg ki pi rich yo ka achte l nan men w. Ka achte l nan men w. Ka achte mouvman sa w ap fè a nan men w. M konnen yo ka achte l. Men si w konnen w p ap vann mouvman, m pral di w sa pou w fè frè m. Si w konnen w p ap vann mouvman. Tande mwen, Guy Philippe. Ou wè sa w ap fè? W ap moute yon òganizasyon e w ap moute yon komite. Òganizasyon sa w ap monte l ki fòme e komite a la pou yo mache nan tout geto pou yo pot mesay bay òganizasyon an pou l kopye. W ap fè yon mesay a tout gran peyi. W ap fè yon mesay pase a tout gran peyi ki vle Ayiti avanse. Se sa m ap di w kòm estrateji. Lè w fin fè mesaj sa, lè w fin moute, ou fin prepare òganizasyon sa, ou fin prepare staff sa ou vle prepare a. Komite sa pou antre nan tout, ki ka antre nan tout geto, vin chita tout ti nèg geto. Paske si yon peyi, nèg yo mete yon estrateji kanpe, yo fè tout jèn ki ka al travay pè, dèske yo konnen pap kreye travay, pou yo pa ka al travay, pou yo ka kenbe zam, pou yo ka kenbe zam, pou pi fò jèn sa yo ame. Jèn fanm kounye a, konprann, sa vle di ke si yo pa tcheke yon nèg geto, konprann, yo pap ka manje, kay yo pap ka peye, pitit yo pap ka al lekòl. Sa vle di responsablite a, ou pa wè responsablite a, Ariel lage l sou nèg geto. Sa vle di ke pou yo ka fè pale peyi a mal plis, pou yo ka di, konprann, se gang ki enpeche yo fè, konprann, fè eleksyon. Y ap mande kominote entènasyonal èd pou vin delivre peyi. Delivre tout peyi yo, mande tout peyi ki met brenn nan, ki met brenn nan brenn yo pou yo delivre peyi yo, pou yo delivre lakay yo wi. Se pa blan ki vin delivre yo non. Se yo ki met brenn nan brenn yo pou yo delivre lakay yo. Konsèy m ka ba w Guy Philippe, lè w fin chita tout ti nèg geto, m panse kote Ariel ye yo, kote polisye t kanpe k ap goumen ansanm avè l yo, ann mande yo pran moun k ap viv lan blòk nèg sa yo, sa t ka vin Matisan vin Matisan, sa t ka al lan vilaj al lan vilaj, sa t ka al Fontamara al Fontamara, sa t ka al ka Babekyou, ka Vitelòm, ka Lanmò 100 jou, ka Jeff, ka Chen Mechan, ka Gabriyèl, ka Iska, ke yo ba nou blòk sa yo, apre sa n a rekonstwi yo. Konprann? Nou menm pou n mache a pikwa nou, pens nou, zam nou, manchèt nou, pou n koumanse dechouke nèg sa yo. Pete kay, antre anndan kay, konprann, tout nèg konn estrateji, konprann, gen nan moman n ap fè resèt nou, n ap fè dyab nou nan tout kafou nou pase, epi tou konprann pou n kanpe pou n goumen a nèg sa yo. Tout kote nèg sa yo konprann ki trimèse, nou pa bezwen kay kanpe la. N ap konprann pete kay, antre kay, kraze kay, epi tou pou n kanpe, tout kote nou rive nou kanpe. Nou goumen. Demen si rive nou ka rive yon kote nou pran nou kanpe nou goumen la nou pa ka avanse, batay la estrateji li nou pa ka avanse pou evite viktim, nou kanpe la mas pèp nou. Nou goumen. Demen si rive nou avanse jis tan nou pran tout kò peyi a nèt nou met nèg sa yo deyò, nou fè Ayiti. Pa vin fè kòmsi ti bagay on pran met manifestasyon andeyò pou fè pèp la mouri e pandansetan nèg yo e kriminèl yo ye, asasen yo ye. Y ap manje yo lè y ap sot nan manifestasyon, yo pral manje yo lakay yo, yo pral veye yo lè y ap soti nan lari pou yo touye yo. Ke ou konprann pou nou fè batay sa yo mesye pou nou met fè popilasyon an viktim plis ke jan l ap viktim nan la. Ann fè yon batay ke nou menm tout moun ki vle batay yo epi tou nou kanpe nou batay pou n soti Ayiti nan sa l ye a. Pa vin fè ti batay manifestasyon la ankò. Pa gen bagay sa yo ankò la. Vagabon e kout bal l ap ban nou, se manchèt l ap ban nou, e dife l ap ban nou, ann met grenn nan bouda nou ba yo manchèt nou ba yo dife tou. Bagay konsa l ye. E èw pou èw dan pou dan. Paske nou pa ka ayisyen pou nèg yo vin mete nou nan plas kote nou ye a la, pou yo vin fè kòmsi konnen nou pi pa bon. Men jounen jodi a men Ariel menm kanaval li pa ka fè channmas. Men nou menm nan twazèm nan nou fè men nou fè nou fè kanaval nou menm. Nan pèp la ap bòlenn. Epi tou gen ou konprann, epi tou pandan se tan ou kote ou konprann sa vle di son èv li ye pou peyi nou, son kilti li ye pou peyi nou, li pa ka fèt nan yon peyi. E pandan se tan nou gon moun ki di yo li se responsab nou.